Dènye m pa ka tann ankò non menn. Kòman, bon, kòman se tann ou pa ka ret tann nèg la toujou menn? Bon, dyab e kout chè kout wi menn. Bon, ka sa menm, yon tèt chaje. Chak nèg mwen bay, m bay nèg soud la, li fè menm bagay la. Menm bay nèg louch la, li fè menm bagay la tou. An m pral pase tèt mwen pou moun. Bon, w ap fè kòm bay ou? Bon, kòman, atansyon avèk bouch ou, w ap ban mwen, w wè m sanble yon nèg ki ka tounen bèf. Fò m peye dyab la baz, fò m peye mwen menm. Mwen tèt chaje. Mete gason rele nèg yo non. Ebyen, men lè fon ti tann li, fon ti tann li. Kòman tann nan menm? Ton bòkò. 9 novanm pral rive la. Ton bòkò. O sa ki la? Papa. Koze. E de ou t ap pale la? Ou pa vin peye dyab la? A dènye ti moso ou konnen depi m pa vin peye dyab la e kòb m poko gen. Kòman w fè pa gen kòb? Fè dyab la pran ti pasyans. Fè dyab la pran ti pasyans li pa grangou anpil, e pa vre? Mwen menm l te ba w delè, dyab la te ba w delè. Kounye a mwen menm mwen te nan cho, paske mwen ki te vin avè w nan badji a. Mwen ki te al avè w nan badji a. Ban m di w baz, ou wè nèg sid la m gen pou desanm pou m manje l. Depi yon moun dwe m, desanm l ap pase. Ah, enben, e, tande non. Ou ka ban m yon ti dèle pou desanm mwen. M nan dèle avè w dyab nan dèle? E kou chòl kwit wi. Tande yon djekelo bibi amzonde po fekan amzonde lo badwa se leta si li mande wa moun tou mi floup poup. Kite m angrese pou desanm.